Pwogram Biden nan pa kanpe. Moun ki ann Ayiti k ap tann ka kontinye ret tann. E moun ki vle fè nouvo aplikasyon pou moun yo gen ann Ayiti ka kontinye fè. Yo sèlman anonse ke pou moun ki te deja rantre depi lontan ki gen dezan yo k ap fini, yo p ap mete yon lòt dezan sou li. Men pou kounye a yo pa di ke pwogram nan kanpe, sa vle di ke yo pa ta va p ap pran aplikasyon ankò. Non, se pa sa yo di. Ni moun k ap tann ka kontinye ret tann, moun k ap aplike ka kontinye aplike, men moun ki gen dezan yo ki ap fini yo, moun sa yo, yo sèlman di yo ke yo p ap mete yon lòt dezan sou yo. Men pou Ayisyen ki gen dezan k ap pral fini pou la premyè fwa an janvye 2025 yo, nou konnen ke yo deja kalifye pou TPS, sa vle di yo deja gen yon lòt estati. Pa gen rezon pou pèsòn enkyete yo paske pwogram Biden nan p ap renouvle pou yon lòt dezan. Gen plizyè rezon ki fè w pa bezwen enkyete w. Premyèman, sonje, dezan an toujou rete pou tout moun ki poko rive nan bout dezan an. Chak moun gen yon lè diferan ke dezan pa yo ap fini. Dezyèmman, anpil moun ki te rantre avèk pwogram Biden, yo kalifye pou TPS, paske yo te rantre avan 3 jen 2024. E moun ki te rantre aprè 3 jen 2024 yo ki pa kalifye pou TPS yo, ebyen moun sa yo se moun dezan yo a fenk kòmanse, dezan sa a poko prèt pou l fini, dezan sa a ap fini an jen 2026, an jiyè 2026, ki se lè ke moun sa a te rantre nan pwogram Biden nan. Lòt rezon ankò ki fè w pa bezwen enkyete w, se pou w gade pou w wè èske gen mwayen pou w kapab rive ajiste estati w, swa atravè rezidans ke fanmi w kapab aplike pou ou, swa atravè rezidans ke w kapab jwenn nan travay ke w ap fè, yon enstitisyon kapab aplike pou ou, oubyen swa atravè rezidans ke w kapab aplike pou tèt ou antanke pwofesyonèl ki gen yon nivo avanse, gen de ka kote ke w ka menm rive bay tèt ou rezidans. E an dènye lye, si gen yon rezon ki fè w pè retounen ann Ayiti, ki se peyi kote w soti a, ou kapab aplike pou azil. Nòmalman, menm si w te antre avèk pwogram Biden nan, ou kapab aplike pou azil. Mwen menm nan biwo m, mwen gen kliyan ki antre avèk pwogram Biden, nou aplike pou azil pou yo nan 2024 la la. Chans pou yo, yo rele yo pou yon entèvyou byen rapid avan menm yo jwenn kat travay, yo gentan gen azil la. Sa pa vle di w ap gen azil tou, men mwen vle di w, ou pa bezwen enkyete w, pwogram Biden nan pa renouvle pou dezan, men tout moun sipoze rete tèt frèt pou ke w chwazi lòt opsyon ki genyen nan imigrasyon. Kontrèman a sa k ap di nan lari a, apre janvye 2025, moun ki gen dezan Biden yo ki poko fini, y ap toujou kontinye gen dezan Biden yo nòmalman. Paske chak moun ki antre nan Biden te gen yon I-94 ki ba yo dezan. Pa gen yon dat ke tout moun ap fini ansanm. Chak grenn moun gen yon lè ke y ap fini an fonksyon de dat ke yo te rantre a. Kat travay ou a, li pou dezan, ki koresponn a lè dezan w ap fini anndan peyi a. I-94 yo te ba ou a, oubyen ke w kapab jwenn sou sit entènèt CBP a, yo tou, w ap kapab wè dezan ke yo te ba ou a. Donk, yon moun pa bezwen enkyete w pou janvye 2025 kòm yon dat tout moun ki sou Biden nèt a pral genyen ekspirasyon, se pa vre. Se vrè ke apati de janvye 2025, n ap nan nouvo manda prezidansyèl Ozetazini. Nou pa konn kiyès k ap prezidan. Lè sa a, moun sa a va di kisa l ap fè. Men pou kounye a la, menm si yo sèlman di ke moun ki gen dezan yo k ap fini kounye a, yo p ap ajoute yon lòt dezan sou yo, men sa pa vle di ke moun ki toujou gen dezan yo ki poko prèt pou fini ap genyen pou ke yo pèdi estati sa a. Non, dezan w lan, li toujou la, ou toujou kapab kontinye fonksyone tèt frèt. E jan m sot di l deja, depi w wè ou pa kalifye pou TPS, sa vle di ke w te rantre apre 3 jen 2024, donk ou se yon moun ki fèk kòmanse dezan an. Ou gen yon bèl dezan ki devan w, nou pa konnen kisa k ka rive nan dezan an, rete tèt frèt, pa pran desizyon sou tèt cho, analize avèk yon pwofesyonèl kisa ki posib pou ou.